Men bagay la. M pa konprann. Blaventon! Kòman? Blaventon! Manman frenk! M ap dòmi, sa pou fè m granpa? Oh, eben se ou m ap, m pa konnen si ou t ap dòmi non, sa k pou di mwen. Ban m di w, m ap pale avè w. Kouman, e kote m ou pran san lizay sa a, ou sinon? Kijan sa granpa? Sa w ap di la? Non, mwen menm, m pa kwè kote pa mwen gen san lizay parèy ou. Sa vle di, depi maten, moun sa yo mete ap pale nan televizyon an la, kisa w te ofri yo? Oh, sa granpa ap di konsa? Moun nan televizyon konn manje? Sa vle di depi maten sa w pran moun sa yo mete yo pale nan televizyon an la, yo la ap pale a, pa menm yon gout dlo pou w ba yo. Ou kite yo la y ap pale, yo la y ap pale tou long, tou long, tou long. Men, e sou kont mwen, sou kont mwen, e moun bò isi m ye. Pa moun vini m ye non. C'est fini. Si w vle konnen, al bay moun yo yon bagay mwen tande. E ki l ye man? Mwen menm pa responsab frè m. Fè moun pale moun mal pou granmesi. Kote m soti a n pa t leve konsa. Yo san prensip.